Wi mwen la cheri, m poze m, ou konnen bagay yo di, m la, pa gen cho, nou senp poze, m ap swiv e m ap gade aprè w. Pandan m di sa, men ou konnen m gon sèl bagay k ap domine m nan moman, relasyon long distans pa mache san foto. Ou sipoze fè yon ti griyen l, voye l ban mwen epi fè sa touswit wi. Pa vin di m ba w obligasyon men m panse ou ka eseye fè l, paske si mwen jwenn foto a m ap gade. Yon fason m panse m ka konsole plis, ou konprann? Fè sa mwen, tanpri bebe. Chet! Manzè voye l vre menm, gad on tenten. Gad gwosè bagay manzè gen, gad on chòbòlòt. Woy! Fò m ta manje manzè wi. Wouh! Ok, pa gen pwoblèm. Men m gon pwoblèm band menm. M ap achte on sòs pwa menm. Fò m achte on pwa pou m jere manzè nan sans. Men w ap jere w. Ok pitit. Mèsi cheri, mèsi. Mèsi pou sa w fè m ni an, paske m panse m ap jere sa kanmenm. Yow, e pou sa nèg yo rayi m nan wi. Alo bòs mwen, sa k ap fèt? Tcheke m nan baz menm, gen news pou ou papa. Yow, m apèn pran yon ti machin la menm. Ah, monchè ou konnen nèg, ou konnen bagay yo pa mal tonbe menm. Yon ti machin ble menm. Oh, demwazèl. Ou ka ban m 2 minit silvouplè? Ok, pa gen pwoblèm baz mwen, m panse n ap pale talè tande. Yeah. Bonswa. Bonswa. Non pa m se Brother Mickey. Non pa m se Loudnaïse. Loudnaïse? Wi. Oh, ou gen bèl ti non. Mèsi. Se nan katye a ou rete silvouplè? Ah wi, m pa ret twò lwen non. Oh, ou bèl timoun anpil wi. M felisite w pou sa. Mèsi. Bon, anfèt, mwen fè yon ti kanpe sou katye a la, epi m wè w ap pase, antanke yon bèl timoun, m pa konnen si sa ap deranje w si m ta di w m renmen w. Bon, ou pa gen madanm? Ou pa gen pitit? Non cheri, m poko gen bagay sa yo menm. M poko menm eseye gen madanm nan kay menm. Majorite gason kounye a yo blofè. M byen bezwen yon ti grenn se vre, men m pa vle pou gen madanm pou gen pitit. Bon, m panse se yonn nan bagay fò n ta fè pridan avèk li anpil vrèman. E pa manke sa machin ou bèl wi. Bon, apèn veye ti sa la, pa twò chè non men konnen malere nou ye se vre n ap distrè. Li pa mal. Ok. Ditou. E vrèman, jèn gason yo blofè anpil. Men yon moun tankou m, ou ka eseye gade figi m pou wè, m pa yon moun ki blofè. M pa blofè. Sof ke lè m wè yon moun, m renmen l, m pa kache santiman m pou li, m di l m renmen l. Epi se renmen tout bon. Men m pa yon moun ki vin sou blòf bagay sa yo, ki la pou blofe moun. Sitou yon bèl timoun tankou w. M t ap renmen fè vi m avè w. Ou pa t ap renmen m Romeo, ou se Juliette mwen? M ta renmen sa men m pa vle pou sou blofè paske si m vin dekouvri w nan manti avè m, l ap di pou ou. Paske jan w ap gade m nan m rèd. Ou rèd anpil? Wi. Non, m pa panse w ap rèd avè m paske m pa la pou fè jan de bagay sa yo. M se yon moun ki onèt a tèt mwen, m pa plase m fè nenpòt bagay. Menm lè m gen yon moun anfas mwen, m p ap ba l matlòt ditou. Ok, kibo w rete la? Ou pa ret twò lwen? Bon, nan 32 a la m rete pi ba a, m pa ret twò lwen. Ka ban m nimewo w silvouplè? Ok, m ba w li. 8 29. Ok. 2 32 64 80. Ok, mèsi. Si m rele w, m ap jwenn ou? Wi, w ap jwenn mwen. An menm tan, apati de jodi a, m kapab konsidere w kòm mennaj? Ok, m kontan sa wi. Ou ka ban m yon silvouplè? Se love. Ok, mèsi. Kòm m kapab fè yon ti kondwi? Sa pa p yon pwoblèm? Bon, yon lòt jou. Ok. Pa gen pwoblèm, m ap rele w tande. Dakò. Ale. Yeah. Kèt, manzè gen bagay. Bagay sou li a pa. M poze w, m ap manje w. Se machin nan e pa m vre. Daprè m. E m ka peye machin. Malere tankou m. M fin pran ti grenn sa, m ap jere ti sa toujou. M ba l manti, m bon sou li wi. M manje l kanmenm. Yon ti vire, yon ti sòti, k m ka kraze yon ti piti ankò. Ale. Kèt mesye! Bout mwen mete m kanpe depi tann dat sa l pa janm vini toujou. E sa mwen ansanm avèk tifi sa wi. Li ban m randevou 4 è, men 4 è edmi l poko ka vini toujou. E sa ban m pwoblèm. E m pa renmen kanpe bò lari a non. Sa m ta fè la? Bonswa. Salut. Kòman ou ye, anfòm? M anfòm, gras a Dye. Non pa m se Blòdè Miki. Valérie. Valérie? Wi. Ok. E se timoun katye a ou ye tou? Bien sûr. Ok. Bon, m panse se pou la premye fwa m wè w, men sa p ap deranje w si m ka di w bonjou? Wi menm. Kòman? On segond, wi menm. Bon, m panse sa kapab fèt. Se vre se pou la premye fwa m wè w. Men, santiman pa gen sa. Nenpòt kote m wè w, depi santiman m mache pou ou, m kapab di w li. Ah wi, m konprann. Ok. Men, jan m ap gade w la, ou pa angaje, ou pa gen madanm, tou sa? Bon, m poko gen madanm. M poko gen madanm, anplis m pa gen mennaj. Si m te gen yon ti mennaj, mwen p ap di sa. Oh, wow. M konprann. Ou pa gen madanm osi? Non, m pa gen. Enben, ok. Bon, èske ou ka ban m chans pou mete m nan vi w? Mete w nan vi m? M ka eseye. Ou ka eseye? Wi. Ebyen, m panse sa t ap vrèman bèl e m se yon moun, nan sans kòman m te ka di sa, kè m ouvri pou m ta gen yon moun kòm mennaj prefere m. Paske m gen lontan m ap soufri de sa, m pa gen moun prefere m, m pa gen mennaj. Bon, jis yon bèl timoun tankou w, e bagay ki rele sexy a, m renmen sexy. Ok. Se yon bagay ki enterese m anpil. Ebyen, ok. Ok, mèsi. Ou pale, m konprann ou tou. M ta swete ke ou sensè. Ah wi, m sensè. Apati de jodi a, m ka konsidere w kòm mennaj mwen. Ok. Oh, sa pa Vava m wè la? Sa pa Miki? M pral pou yo. Oh, Vava. Oh, e pa Miki t la? Miki, sa w ap fè la? M p ap fè anyen non. E ou menm Vava, di m non. Ou wè m ap pale avèk mennaj mwen kounya w di m. Mennaj ou? Mwen menm ki mennaj ou a? Sa l pou ou? Mari mwen. Mari w? E mennaj mwen wi. Mwen la cheri, an vin antre avèk. Ou wè m la? Ou pa manke gen riz pou di m kounya, ou pa kounya pa ansanm avè m sesi sela, ou pa gen madanm, m te konnen di pa gen madanm. Ey, pa pran koze l tande. Pale m, pale m, pale m, pale m, pale m. Enfòmasyon m mande m. Enfòmasyon. Ou soti pou antrave m tou. M soti pou m antrave w? Ou pa wont? Men sou wè sa m pral moutre w wi. Oh, e pa kounya pa ansanm avè m? Depi m rat m resi pran nan vèlen mesye. Pale, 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 pale. E pa kounya pa ansanm avè m la? M pa rekonèt tifi a non. Enben, kenbe sa. Ou ka fout yon plenting. Kote w prale? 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 Vakabon. Pa janm fè sa ankò. Mezanmi, kote w rankontre l? Pandan m kanpe m ap tann ou la, l ap pale ansanm avè m bagay, m gentan kwè nan ti nèg la wi. Ah! Mwen m gade lè m te wè ti nèg sa wouch. Ti nèg la rale syèl la met atè a. Ou tande? Men gade m jwenn yon machin, nèg la achte machin ban mwen. Alò yo poutèt podyab anyen li pa gen nan bouda l non. Ey, vakabon sa. Kòm antoulèka, nou te gentan konnen nou pa t rive lwen, nou pa ka gate zanmi an non. Nou pa ka gate zanmi an non. Ann ale non. Ann ale. Ann ale.